Tout moun ki ap gade kou sa jodi an, konnen ke yon email trè trè enpòtan. Paske de nos jours, depi ke w ap ranpli yon fòmilè, yo toujou gen tandans pou yo ap mande w email ou. E ou wè ke jan email lan enpòtan paske anpil bagay ou bezwen resevwa, ebyen se pa email ou ou oblije resevwa l. Se sa k fè ke tout moun k ap gade videyo sa ta sipoze konnen kijan ke yo ka rantre sou email yo byen fasil. Epi dezyèm bagay ke nou pral aprann se kijan ke n ka rive ekri yon email. Twazyèm nan se kijan w ka verifye email ou. Epi tou katriyèm nan se kijan w ka anekse yon dokiman pa email. Men sa ka rive ke nou pa gentan rantre nan katriyèm nan. Men 3 premye sa yo nou pral bat pou nou fè yo byen rapid. E si vrèman w renmen videyo sa, w ap jis enskri sou chèn YouTube sa, epi tou w ap like videyo a, w ap kòmante konsa m ap rive wè ke kou sa te trè enpòtan pou ou, epi tou mwen pral fè nimewo 4 lan nan yon dezyèm videyo. Ebyen an nou kòmanse. Nou pral verifye kijan ke nou ka rive rantre sou email nou. Men avan ke nou fè sa, mwen konnen gen anpil moun ki pral di pwofesè, kijan ke m ka rive kreye yon email paske si w ap montre m kijan pou m rantre sou email mwen, men omwen fò te ka montre m kijan ke mwen te ka rive kreye yon email. Ebyen mwen sonje ke m te fè yon kou sou sa deja. Byen ke se pa sou chèn YouTube sa, mwen ka toujou pran menm videyo sa m mete l sou chèn YouTube sa, men si w ekri Webster 7 Languages, mete nimewo 54, w ap wè sa gen nenpòt 6 mwa depi ke m te fè yon kou konsa pou nou aprann kreye yon email avèk yon chèn YouTube, paske te gen anpil moun ki gen pou yo te itilize email, ebyen mwen te oblije fè yon kou sou sa. Ebyen si sa enterese w, ou ta renmen konnen kijan ke ou ka rive kreye yon email, ou ka gade kou sa. Epi si w gen email deja, ebyen ou ka swiv kou sa tou pou w ka wè kijan ke w ka rive rantre sou email ou byen fasil epi tou pou fè yon pakèt lòt bagay ankò. Mwen panse ke la, sa se ekran òdinatè m nan, e pou rive rantre sou email ou, w ap bezwen pou pase pa yon navigatè. Ebyen Google Chrome, li menm li se yon navigatè. Ebyen ki wòl navigatè lan li menm li jwe? Li pèmèt ou rantre sou yon sit entènèt. Pa bliye sit entènèt lan, se sa ki kòmanse pa www pwen an. Ebyen se yon sit ke li ye. Navigatè lan li menm li pèmèt ou rantre sou li. Pou w ka rantre sou li, kisa w fè? Ou fè klik dwa. Epi tou li pral ouvri yon fenèt pou ou. Otomatikman ke li ouvri fenèt lan, e ou pral klike sou ouvrir. Oubyen an anglè l t ap open. Pa m nan se an pòtigè l make abrir. Ebyen se sou sa ke w prale. Ebyen tout moun k ap gade videyo sa, ou pral wè gen de moun ki pral di pwofesè mwen pa konn sa k klik dwa non, men mwen fè sa deja. Il suffit ke w ale gade lòt videyo ke m te fè yo, epi tou la ou pral vin wè ki sa k klik dwa a. Men pou m ka ede nou, mwen pral montre nou ki sa ki klik dwa lan nan souri an avèk sou klavye an, paske gen de seri de moun yo pa itilize souri, se touchpad lan ke yo itilize. Yo tou itilize klavye ki nan laptop yo a. Ebyen la mwen pral montre nou kisa ki klik dwa, paske se klik dwa pou fè sou navigatè lan ki pral pèmèt ou ouvri yon paj entènèt. Ebyen la, an nou wè kisa ki klik dwa a. Ebyen si se yon laptop ke w genyen, se sou sa ke w pral klike pou ka fè klik dwa a si se sou laptop ke ou ye. Men si se souri a menm ki nan men ou, ou sipoze ale ou klike sou sa pou ka fè klik dwa a. Ou wè la, m ap jis klike sou li, epi tou m fè klik dwa pou li ka ouvri fenèt sa pou mwen. Oubyen, si ke w pa ta renmen fè klik dwa, kisa w ka fè? Ou ka klike 2 fwa sou li byen rapid. Ou wè, mwen klike 2 fwa sou li, epi tou byen rapid li ouvri fenèt sa pou mwen. Se menm jan, mwen te ka ale, mwen fè klik dwa, m ale sou ouvrir oubyen open, epi tou li ap ouvri l pou mwen ankò. Ebyen, lè l fin ouvri paj lan pou mwen, si paj lan parèt twò piti, mwen bezwen l pran tout ekran an, M ap jis al maksimize l nan ti kare sa ki nan mitan an. Kounye a, puiske paj lan li menm li devan m kounye a, mwen ka ale pou m antre sou email mwen. Youn nan bagay ke m ka fè byen rapid pou m monte sou email mwen, si ke ou ouvri yon paj entènèt, ou ka klike sou sa. Ou wè l tou make Gmail, sètadi ke se la ke w pral klike sou li pou w ka rantre sou email ou. Pa bliye ke kou sa li pou moun ki gen Gmail. Si ou menm se Yahoo ke w genyen, ebyen kou sa li menm li pa pou ou. Mwen fè l pou moun ki gen kont Gmail. Ebyen kisa ke w pral fè? Ou pral sèlman klike sou sa pou w ka rantre. Oubyen si ke w pa vle klike sou sa, kisa w pral fè? Ou prale la nan barre de recherche lan, ou ekri www pwen. Bon, Google lan li menm li tou parèt paske se ekri m ta pral ekri tout, m ta pral ekri google.com, puiske li tou parèt kisa m fè? Mwen peze enter. Mwen panse nou tout la konn ki bouton ki enter sou klavye nou an. Ou wè mwen peze enter. Menm kote a la, mwen rantre sou Google. Mwen rantre sou Google byen fasil. Si m ta renmen fè yon rechèch sou Google, mwen ka ekri l la. Nenpòt sa ke m ekri la, li ap parèt pou mwen. Men piske se pa sa ki ko enterese m pou jodi an, se vle m vle rantre sou email mwen, eben kisa m pral fè? Mwen pral klike sou sa. Si se an anglè pa w lan ye, li tou make login. W ap jis klike sou li. Si se an fransè, l ap make se connecter. Sètadi ke w ap wè vrèman se yon posiblite ke l ba ou pou ka rantre. Ebyen, kisa k vin pase la? Ou pral klike sou sa pou ou ka rive ekri email ou. Otomatikman ke li ba w paj sa, kisa ke w pral fè? Ou prale nan espas sa, ou pral mete email ou. Paske si se sou òdinatè w ke w ye, ou bezwen rantre sou email ou, oubyen se sou telefòn ou, se menm jan ke li ap parèt. Ebyen mwen pral mete email lan. La mwen mete email mwen. Ok, lè ke m fin mete email mwen, mwen pral jis klike sou sa pou m ka kontinye. Men si pa w la se an anglè, w ap jis wè l make next. Ebyen kijan ke m rive fè a komèsyal sa? Paske gen anpil moun ki pral poze m kesyon, ki pral di pwofesè, mwen pa konnen kijan ke m ka rive fè a komèsyal lan lè ke m ap ekri. Ebyen byen fasil. Byen fasil mwen pral moutre w kijan ke ou ka rive fè a komèsyal lan. Ebyen kijan ke w ka rive fè a komèsyal lan? Pou w fè l, sa byen fasil. W ap peze Alt, w ap kite dwèt ou sou li. Epitou w ap peze Shift 2. Si w gade byen w ap wè imaj a komèsyal lan, li parèt nan bouton nimewo 2 a. E si w ta wè imaj sa parèt nan yon lòt bouton, w ap toujou peze Alt, ou kite dwèt ou sou Alt epi w peze kote w wè imaj lan. Pa bliye, oubyen w peze Alt lan la, oubyen ou peze Alt lan la, li pa gen pwoblèm, w ap toujou jwenn li, oubyen tou ou peze bouton sa, ou kite dwèt ou sou li, epi tou ou peze 2 a ankò. Sa di ke nou wè 3 fason ke nou ka rive jwenn a komèsyal lan. Ebyen, lè ke m fin ekri email mwen, m ap jis kontinye. Ebyen, kisa k vin pase? La li menm, se la ke mwen pral ekri password lan. Piske pa m nan li menm mwen te abitye rantre ansanm avè l deja sou òdinatè sa, ebyen ou menm kisa w pral fè? Ou pral sèlman ale la, epi tou ou ekri password ou, paske san password lan ou pap ka rive rantre sou email lan. Ebyen, lè ke w fin ekri pa w lan, w ap jis ale ou klike sou next. Otomatikman ke mwen fin klike mwen rantre sou next, ebyen kisa l fè? Li lonje yon fenèt ban mwen. Fè atansyon avèk fenèt sa. Li mande èske m ka tou anrejistre email mwen sou òdinatè sa. Si ke òdinatè sa se pa pou ou ke l ye, w ale nan yon sibèkafe ou jis al ouvri email ou, ebyen prete atansyon, lè ke w fin mete email lan, ou fin mete password lan, ebyen ou pral wè l ap ba w yon fenèt ki mande w èske ou ka vrèman anrejistre l sou òdinatè w lan. Ebyen, piske mwen menm mwen pa asepte anrejistre l, m ap jis di non. Wè, toujou sonje sa pou klike sou no, si an anglè oubyen non. Wè, mwen klike sou non, mwen pa asepte. Kounye a la ki sa l fè? Li reban m paj ki te parèt la ankò. Men olye ke mwen vin jwenn sa make login, li pa make l, li tou moutre m ke se email mwen an ki konekte. Sa tou moutre w si ke w ta renmen mete email ou, epi w tou jwenn yon email yon moun ki konekte deja, ki sa w ap fè? W ap jis ale ou klike sou li. Lè ke w fin klike sou li, pa m nan li menm li make sair, paske se an pòtigè, men pa w lan li menm li t ap mete logout. Se yon fason pou w ka sòti, si ke pa w la li menm se an anglè ke li ye. Wè, mwen jis klike sou li. Wè, kon m klike sou li, ki sa l fè? Li make login nan ankò. Se jis pou m ka moutre w si ke w ta renmen mete pa w epi tou ta wè pa yon moun konekte. Ebyen, piske l reban m login nan ankò, m ale m klike sou li. Ebyen, piske m te deja konekte, l vin ban m sa. Epi tou m klike sou li pou m kontinye. Ebyen, pa m nan te deja la, ebyen, mwen kontinye ankò pou li ka al ban m ekran ke m t ap tann nan. Wè, li reban mwen l ankò. Ebyen, piske li reban mwen l ankò, kisa m fè? Mwen pral klike sou Gmail lan. Mwen klike sou li. Kòm m fin klike sou li, m ap tann. Epi tou, la a, mwen gentan gen email mwen ki parèt devan m. Èske w wè jan l trè senp? Ebyen, piske mwen gen email mwen ki parèt devan m kounye a, si w gade byen w ap wè pati sa a se email ke w resevwa. Tout email ke w resevwa yo, yo parèt la. Se la ke yo parèt. Sètadi w ap wè tit email lan, w ap wè ki kote l sòti, w ap jis klike sou li pou w ka rantre. Men pati sa la, se si ke mwen bezwen ekri yon email, mwen pral klike sou nouvo mesaj. Sa pral fè m ekri email lan. Si ke la mwen bezwen wè email ke m voye, m ap jis klike sou mesaj anvwaye. Ebyen si m bezwen wè email ke yo voye pou mwen, men ki poko vin jwenn mwen, m ap jis klike sou an atant. Èske w wè jan l byen fasil? Ebyen la se premye pati an ke nou fè la. Nou jis wè kijan ke nou ka rive rantre sou email nou. E sesi si gen yon kesyon, n ap ka poze m kesyon an byen fasil, nou mèt jis poze kesyon an nan kòmantè lan si yon moun pa ta ka rive la toujou. Men si ke w rive la, la w ka verifye email ke w genyen. La w ka verifye email ke w genyen. Si ke w ta renmen ale pi ba, ou wè gen yon bar ki la. W ap jis klike sou li, ou rale l, ou desann li pou w al pi ba pou w wè tout email ke ou menm ou resevwa. Li byen fasil, w ap wè email ke w resevwa. Epi tou si ke w ta renmen rantre sou email lan, w ap jis klike sou li pou w wè email ke w vle a. Kounya, si ke w ta renmen ekri yon email, w ap jis ale la. Ou klike sou nouvo. Ou wè, si w klike sou nouvo mesaj, l ap parèt la, kote ke kounya ou pral mete email moun ke w ta renmen voye mesaj ba li a. Ou wè la, m ap jis mete yon email ke m ta renmen voye yon mesaj bay moun sa. La m mete email moun ke m ta renmen voye mesaj ba li an. La m ale nan objè an. Objè an se kisa? Se jis ou mete yon tit pou moun nan ka wè ki tit mesaj lan. Mete test, a di kòm tit. Aprè sa, nan pati sa li menm, se la ke w pral ekri. Se la ke w pral ekri. M ap jis mete yon bagay. La m jis mete bonjour paske m pa gen anpil bagay ke m ap ekri vre, se yon tès ke m ap fè. Lè ke m fin ekri tout sa m vle, m ale mwen klike sou anvwaye, ou wè m ap jis klike sou li. Ou wè otomatikman mesaj lan ale, li ban m yon mesaj la ki di mesaj anvwaye. Ou wè byen fasil ou ka vrèman rive ekri yon email epi tou ou verifye email ou san pwoblèm. Ebyen nou gentan fè premye sa, nou gentan ale nou ekri yon email, ebyen konnya la nou pral verifye email nou, nou pral wè kijan ke n ka antre sou email nou pou nou wè lè ke nou resevwa yon email. Sipozon ke m ta renmen verifye, m ta renmen verifye mesaj sa. Bon mwen jis wè yon mesaj de YouTube, mwen ta renmen verifye l. Mwen jis ale, mwen klike sou li. Wè, mwen jis klike, depi ke l ba w ti pla men sa, sètadi ke l ba w posiblite pou w antre. Mwen klike sou li, epi tou la mwen jis wè mesaj lan, a mwen wè se yon mesaj, bon li pa twò enpòtan, eksetera. Epi tou kòm m fin verifye tout sa m vle, mwen jis ale, mwen sòti. Wè, mwen klike sou sa, mwen klike sou li, epi tou mwen sòti, m vin jwenn pati nòmal la ankò, jan ke li te ye deja. Bon, piske email pa m nan li an fransè, e si m ta renmen chanje l nan yon lòt lang? Si w gade la, w ap wè FR lan li reprezante fransè. Ebyen kisa m fè? Mwen jis klike sou ti flèch sa, epi tou lè m fin klike sou li, si se anglè a ke m vle, mwen tou pran l. Oubyen se yon lòt lang ke m vle ankò, mwen klike sou sa, paramétrage des outils, epi tou lè ke m fin klike sou li, li pral ban m plizyè lòt lang ankò. Lòt lang ke mwen menm mwen ta renmen chwazi. Si ke m vle ale pi ba toujou, m ap jis ale sou flèch sa, m klike. Ou wè li desann. Oubyen ke m ka klike la tou, epi tou l ap toujou desann. Èske nou wè byen fasil nou ka chanje lang lan? Bon, piske m pa bezwen chanje lang lan, m ap jis fèmen l. Nan pati sa, nou rive wè ki jan n ka rantre sou imel nou, nou rive wè ki jan ke nou ka rive ekri yon imel, epi tou nou rive wè ki jan ke nou ka verifye yon imel. Ebyen pou pati sa ke m pral moutre nou ki jan pou n anekse yon dokiman. Pati sa ki se anekse dokiman an, se tankou m te ka di w yo ba w yon dokiman pou ka siyen. Ou pran dokiman an, ou enprime l epi tou siyen l. Aprè sa, ou pran menm dokiman sa ankò, ou mete l sou òdinatè w, epi tou lè w fin mete l sou òdinatè w, kounye a w pral pran menm dokiman sa pou w mete l anndan imel lan epi tou pou w voye l bay yon moun. Se sa ke m pral moutre w fè. Men pou m moutre w fè sa, kisa w pral fè? Ou pral kòmante nan videyo sa, ou pral moutre m ke w te renmen videyo a anpil, epi tou w ap like videyo a yon fason pou m wè konbyen moun vrèman ki enterese pou yo te ka wè katriyèm sa ke m pral moutre a. Pa bliye ke katriyèm nan li menm li trè trè enpòtan. Anpil fwa w konn bezwen pou voye yon dokiman an Ayiti oubyen lè w resevwa l kijan ke w ka ouvri l sou òdinatè w lan etc. Bon la mwen swete ke nou te renmen kou sa, nou enskri sou chèn YouTube sa, Epi tou nou pataje l a tout moun nou panse ke kou sa ka enpòtan pou li. Pa bliye ke teknoloji trè trè enpòtan, nou sipoze kreye yon fason pou nou ka aprann anpil anpil ansanm avè m o sijè de teknoloji. Tout kesyon nou genyen, jis poze l nan kòmantè lan epi tou mwen menm m ap pase m ap fè nou repons.